Byen, medam e mesye, bonswa. E jodi a, mwen swete w byenvni nan premye kou ke n ap prezante w, kou trader pwofesyonèl. Donk, jodi a, se 28 jen 2019, kote ke, 2020, kote ke nou pral prezante w premye kou trader pwofesyonèl ke n ap gen chans pou prezante w nan tout seri de videyo ke nou ap grave chak semèn pou ou. Donk, non pa m se Kesson Hervilus, ou kapab jwenn mwen sou YouTube nan non sa, e ou kapab jwenn nou tou sou Facebook nan non sa, Kesson Hervilus, e trader pwofesyonèl, e nou se pwofesè nan domèn sa. Nòmalman, e mwen genyen e fòmasyon an teknoloji denfòmasyon, e nou fè espesyalizasyon nou an trader. Donk, se kisa trader a ye nan seri de videyo sa, kote ke ou pral konnen kisa ki yon trader. Gen moun ki di trader, mwen menm m di trader paske nou gen yon langaj pòtigè, paske se Brezil ke n ap viv. Donk nou chwazi pou n vini ansanm avèk e langaj yo pou ou an pòtigè. N ap eseye wè sa n ka tradui an kreyòl pou w ka mye konprann, n ap tradui yo. Nòmalman, mwen vini ansanm avèk platfòm sa, e se platfòm sa ke m ap gen chans pou m kapab ansenye nou. Donk, ou menm ki poko abòne ansanm avèk mwen, abòne sou chanèl Kesson Hervilus sou YouTube oubyen like paj nou, swiv nou sou Facebook, kote w ap gen chans pou w kapab resevwa tout seri de videyo ke n ap fè yo. E si ke ou enterese pou aprann plis, pou w konnen plis de platfòm sa ke nou pral prezante w la, paske m ap montre tout fonksyonalite platfòm nan nèt, tout sa platfòm nan genyen andedan l, m ap montre nou tout. Donk, si ke ou ta vle aprann tout bagay, tout sa ki andedan platfòm nan, donk, vini ansanm avèk, swiv nou chak nou poste yon videyo pou w kapab gen plis. Epi pa bliye poze kesyon anba videyo sa, n ap reponn ou, n ap reponn ou. Donk, e objektif nou, kòm nou wè se yon teknoloji ki ap avanse anpil, e gen trè pe de moun, prèske, pou m pa di prèske pa gen Ayisyen ke nou wè ki ap pale de sa. Donk nou menm nou chwazi vin avè l e objektif nou se fòme moun nan domèn nan. Donk nòmalman mwen menm mwen bay kou trader a, nou touche atravè Express Multicursos ke nou touche pou n bay kou sa, men mwen chwazi fè l online pou plis moun, pou moun ki nan lòt peyi, moun ki nan lòt eta kapab gen konesans de teknoloji sa ki ap avanse e ki ap chanje lavi moun. Donk nou, ou menm ki ap viv, kèlkeswa peyi ke w ap viv la, Ayiti, e Sendomeng, Brezil, Chili, e Etazini, kèlkeswa peyi a, ou kapab anrejistre sou platfòm sa, ki se EQ, sou sistèm sa, ok, ki se EQ Option, e la w ap kapab genyen tout enfòmasyon de kòman li fonksyone. E yon ti moman, imaj nou ale, m ap vini ansanm avèk, m ap vini ak imaj la pou nou, m ap retounen ak imaj la. E jan ke m di l la, EQ Option se kisa l ye? EQ Option, donk, se yon platfòm kote ke ou kapab fè des investissements, envestisman dijital. Si n ap gade andedan platfòm sa la, ban m pran pa egzanp yon atik ki se ewo dola. Atik sa yo ki chanje se konvèsyon ewo ansanm avèk dola. Sa se n ap pale de lajan, lajan ewo ansanm avèk dola ki chanje ladan. Andedan atik sa, gen de operasyon ke ou kapab fè. Ou kapab fè yon operasyon dacha e yon operasyon de vant. Nòmalman, m pral eksplike nou dabò kisa EQ Option ye e kòman ke ou kapab anrejistre sou platfòm sa. Tout moun, pou mye konprann, si w gen òdinatè oubyen telefòn, m ap di w ale klike, ale sou Google, jan ke m ap montre nou la. Nou prale sou Google, ok? Sou Google, w ap rantre IK, IK Option, epi w ap rantre sou IK Option, kote ke l pral montre w yon sit ofisyèl, sit ofisyèl IK Option. Donk, lè w rive nan sit ofisyèl IK Option, donk w ap pral anrejistre sou platfòm sa la, ki make IK Option, jan n ap gade l la, registro, w ap klike, w ap fè yon rejis. Kisa l mande w? Li mande w email ou avèk nimewo telefòn ou. Admettons ke mwen chwazi kreye yon kont sou IK Option. Donk, ban m bay yon egzanp, Express Mouchi. Sa se yon demonstrasyon ke m ap fè pou nou, pou m ka montre w kòman ke w anrejistre. Epi sa, li pral mande w yon modpas. Modpas lan, e ou kapab ekri modpas la, kenpòt modpas ou, epi la ou make ti opsyon sa, donk ou enskri. Pa bliye, mwen an pòtigè, donk se Brezil ke m ap viv, mwen ap travay an pòtigè. Lè w fin rantre ladann, ok, lè w fin rantre, donk li pral mande w, se swa ke ou enstale l sou òdinatè w, ok. Si w vle enstale l, ou enstale l. Si ke ou pa vle enstale l, ou pa vle, ou p ap enstale l. Nòmalman, lè w enskri ladann, lè w enskri ladann, lè w enskri ladann, yo bay ou, ou gen anviwon 10 000, jan n ap gade l la, 10 000 reais pou ke ou kapab kòmanse fè negosyasyon. 10 000 reais sa, se kòman li fonksyone. Ban m eseye montre nou mye. Donk, kòman 10 000, jan n ap gade l la, se kòman l ye. Lè w fin enskri ladann, ou genyen de kont. Ou gen yon kont reyèl e yon kont dijital. E yon kont dantrènman. Kont dantrènman sa, se sa n ap gade la, nou wè otomatikman m enskri ladann. Mwen mete sèlman email mwen avèk yon modpas, donk mwen enskri ladann. Yo ban mwen 10 000 reais, jan n ap gade la, 10 000 la, reais brezilyen. Ou ka enskri ladann, ou ka mete tout an dola tou. Si w mete l an dola, y ap ba w 10 000 dola pou ke ou kapab antrene jiskaske ou byen konnen platfòm nan. Epi, ou gen yon kont reyèl kote ke ou pral depoze kòb pou w kapab kòmanse fè operasyon. Sa mwen p ap rantre ladann, mwen swete nou tout ki ap kòmanse la rete nan kont dantrènman. Ok, m pral kòmanse negosye nan kont dantrènman, jan n ap gade la, mwen rantre nan kont dantrènman, mwen genyen 10 000, 10 000 reais pou ke mwen kapab kòmanse antrene. Anndan platfòm nan, men m pa ka sèlman fin pale nou sa kòman w enskri epi pou m pa ba w kòman fonksyonalite yo ye andedan platfòm nan. Nòmalman, jan n ap gade l la, sa s on grafik, li monte, li desann. Anndan grafik sa, anndan grafik sa, gen yon fason ke ou pral konfigire grafik sa. Donk se sa nou rele an anglè candle oubyen velas. Ok? Mwen mete l nan velas, ki se yon modèl ke tout pwofesyonèl yo itilize pou ke yo kapab kòmanse fè operasyon yo. Jan n ap gade la, nou wè genyen vela ki an wouj, genyen an vè. An wouj yo, yo vle di ke atik sa, donk li genyen yon ogmantasyon. E sa ki an wouj lan, se lè ke li desann. Yo rele sa candle oubyen velas. Chak candle vle di, chak candle wouj vle di atik sa gen yon bès, li bese. Chak candle vè, li siyifi ke atik sa li gen yon ogmantasyon. Donk, jan n ap gade la, m pral eksplike nou chak sa yo, ki sa yo reprezante. Donk, nòmalman, n ap gade la, nou gen yon pòtfèy. Pòtfèy, se sa nou rele carteira oubyen pòtfèy. E la ki genyen tout operasyon ke ou fè disponib pandan jou a ki anrejistre. E anba, ou gen yon istorik de trader, Sa, pati sa, se yon istorik ke ou genyen chak jou ki di konsa, men kòman negosyasyon yo ye, men kisa w te negosye pandan jodi a, kòman l te ye, èske w te genyen, èske w te pèdi, èske w te fè benefis, èske w te fè defisit, tout pral parèt la. Epi la, nou gen yon chat kote ke ou kapab pale ansanm avèk moun sipò teknik platfòm nan ki kapab ba w oryantasyon an ka ou bezwen oryantasyon. Anba la genyen meyè negosyatè yo. Meyè negosyatè yo se kiyès yo ye? Sa vle di se moun ki arive fè plis kòb diran jounen an nan platfòm sa. Ok, moun ki arive fè plis kòb nan platfòm sa. Jan n ap gade a la, jodi an, se mwen menm ou k parèt an premye pozisyon. Donk li montre ke jodi an, m poko genyen pyès operasyon, se tankou m a zewo paske m poko fè, e efektivman mwen apèn ouvri kont sa pou nou. E la, n ap wè sa se moun ki soti an nimewo 1 nan klasman jodi a la. Si n ap gade, n ap wè gen moun nan tout peyi, nan tout peyi ki ladann, men yon bagay ke m toujou di, Brezil li domine platfòm sa. W ap jwenn anpil Brezilyen, donk si w ap gade la, anpil Brezilyen ki toujou an tèt klasman yo. Donk, e la, si n ap gade, yo montre w moun ki te soti avèk meyè negosyasyon jodi a. Pou m byen di nou, jodi a se dimanch. Donk jodi a, se yon jou pwofesyonèl yo, yo pa opere, yo pa fè pyès operasyon jodi a nan domèn sa, paske jou dimanch, vrè pwofesyonèl yo, yo travay de lendi o vandredi. Donk, m gen pou m montre nou tout fonksyonalite platfòm sa, jan ke m di nou an. Donk, se lè w rantre la, m pral montre nou ki tip de atik ki negosye andedan platfòm sa ki se EQ Option. Ok, anndan platfòm sa, genyen binarios, ok, sa yo rele binè, gen moun ki di binè, opsyon binè, epi genyen opsyon dijital, genyen forex. Forex lan, pou moun ki pa konnen, se tankou m te ka di w, se mache, se pi gran mache de negosyasyon dijital ki egziste nan mond lan. Forex pou kont li, li mouvmante 7, anviwon 9 trilyon de dola pa jou. 9 trilyon de dola pa jou, nou ka konprann sa sa vle di. Gen anpil peyi, menm si w ta pran anpil peyi, menm de kontinan, menm pa gen tout kòb sa pou yo. Donk, e Forex pou li menm sèlman, li mouvmante kòb sa. Epi andedan ou jwenn ações, anndan ações lan ki se aksyon, se sa m te ka di w aksyon yo, aksyon chak antrepriz, tankou ou jwenn Visa, Mastercard, e ok, ou jwenn anpil bank la, ou yo negosye, ou jwenn Amazon, ou jwenn Facebook, ou jwenn WhatsApp, ou jwenn PayPal, ou jwenn yon bann lòt, tankou ou jwenn Nike, Netflix, Adidas, Microsoft, Apple, ou jwenn tout McDonald's, si w ap gade la, m ap pase yo la. Donk, m jis ap site sa ki plis, sa ki plis. Ou jwenn menm de klèb foutbòl, tèl ke Juventus, klèb de foutbòl, Inter, bank HSBC, ou jwenn bank Bradesco, ou jwenn Google, ou jwenn tout gran antrepriz yo ki negosye andedan aksyon sa. Kòman l fonksyone? Pa egzanp, si m vle, m ka chwazi achte yon aksyon Google. Donk, li montre m, a, jodi an la, kote m ap pale avè w la, aksyon Google la, se desann l ap desann. Sa vle di Google li devalorize pou jodi a. Donk, aksyon li se desann l ap desann. E ou kapab rantre, ou chwazi achte yon aksyon kote ke ou di ke Google ap kontinye desann pandan yon kantite de tan, yon peryòd de tan. Pou n kontinye, donk, anndan ou jwenn kripto. Lè n pale de kripto, se tankou m te ka di w tout lajan dijital ki egziste. Lajan dijital yo, se kisa yo ye? Se yon bann kòb ki pa egziste fizikman nan papye, men ki gen yon valè enòm sou mache entènasyonal la. Pa egzanp, nou gen Bitcoin, Bitcoin ki se kòb ki gen plis valè, men ki se yon lajan dijital. Ou jwenn Ethereum, ou jwenn Litecoin, ou jwenn Tron, ou jwenn Dash, ou jwenn Ripple, ou jwenn Bitcoin Cash, ou jwenn yon bann lòt lajan dijital ki gen anpil valè nan mond lan, ou gen EOS ki se lajan dijital tou, men tout negosye atravè sa. Pa egzanp, si m ta pran sa ki plis fame a la, donk ki se Bitcoin, donk Bitcoin, w ap gade pou wè kòman jodi an la Bitcoin an, donk li desann, li monte, li desann, li monte pandan tout jounen jodi an n ap gade la. Donk, e s on platfòm ki bay anpil, ki gen anpil divèsite ladan l, kote ke anpil divèsite de negosyasyon. E avan ke m fini videyo sa la jodi a, mwen pral montre nou kòman ke ou kapab fè e de kòmanse fè dè operasyon sou mache sa. Donk, lòt enfòmasyon ankò ke n genyen sou kesyon de sa ki negosye, ou genyen komodit. Komodit lan se sa m te ka di w ki se petwòl, ou jwenn lò, oro, ou jwenn lwil ki negosye andedan mache sa, ou jwenn e plata ki se ajan ki negosye. Si n ta gade kòman petwòl la ye jodi a, èske petwòl ap monte? N ap gade la, n ap wè petwòl la li te ogmante e kounye a pandan n ap pale avè w la, se desann l ap desann sèlman. Donk jan w ap gade la, sa se grafik petwòl la, se sa ke w dwe konprann andedan pou wè chak sa yo sinifi yon bagay e se sa yo ki mouvmante mache a. Si m rantre nan lò, pa egzanp, m ap montre nou lò, kisa, kòman lò an ye pou jodi an, lò li desann e aktyèlman la se ogmante l ap ogmante. Jan n ap gade grafik lan, se konsa mache a, mache lò a l ap balanse. Lòt aksyon ki negosye, se fundo, se sa n te ka di w fon an, se tout e gran antrepriz sa yo ki negosye andedan fundo a. Donk, zanmi m, s on mache ki genyen anpil, anpil opòtinite ladan l. Donk, depi w konnen l, depi ke ou gen konesans de mache a, ou kapab rete lakay ou, ou kapab chita lakay ou, san ke ou pa bezwen genyen pran yon djòb pou al travay deyò oubyen pou al fè yon seri de bagay. Jan n ap gade la, mwen nan kont dantrènman, m pral montre nou, lè ke w ap opere grafik sa, donk mwen pral chwazi, ou kapab opere apati de yon tan ki trè minim, ki se antre 30 segond a 1 minit, e ou kapab chwazi negosye pou plis tan. Ou kapab chwazi negosye de 5 segond, de 10 segond, de 15 segond, 30 segond, 1 minit, 2 minit, 5 minit, 10 minit, 15 minit, 1 èdtan e jiska yon mwa. Se ke ou kapab achte yon aksyon, ou di pandan yon mwa ke aksyon sa li pral ogmante e w ap wè akote a la li ba w yon kantite pousantaj ke y ap peye w si toutfwa aksyon sa w achte a, si w t achte l pou l desann, si toutfwa l arive desann, w ap gen aksè pou ke ou kapab touche pousantaj ke yo bay la. Pou m montre nou nan kesyon Binalio a, n ap gade la, mache sa s on mache ki prèske fonksyone 24 sou 24. Anndan Binalio a, li fonksyone 24 sou 24, e n ap gade la, n ap wè, e genyen 75 pousan, sa vle di, n ap wè dola avèk ewo, ewo ansanm avèk dola. Donk, li montre w ki pri ke li kòmanse negosye e konbyen pousantaj ke ou kapab fè nan 1 minit e konbyen pousantaj ke ou kapab fè nan 5 minit. Si w chwazi negosye nan 5 minit. M pral ban nou yon egzanp. Donk, kòm s on egzanp ke m ap bay nou, donk mache a mwen rantre ladan l la, ok, mwen rantre, donk yo moutre m ke nan 1 minit, konbyen m pral pwograme pou 1 minit, e m pral montre nou kisa k ka pase nan 1 minit de operasyon. Si n ap gade la, mache a la, n ap gade akote, gen yon kantite de moun, gen yon kantite pousantaj e lè ke li monte, gen yon kantite pousantaj lè ke l desann. Donk, gen yon kantite moun ki ap achte, ki ap achte, ki di ke mache an, n ap achte paske mache an li ap desann. Gen yon kantite moun ki di non, mache ap monte. Mwen gen dwa chwazi, kòm mwen gen 10 000 reais, ban m ban nou yon egzanp, si m ta chwazi di bon m ap envesti 100 reais, ok, kote ke m pral fè 75% dans l'immédiat. Donk nou pral wè kòman mache a li pral reyaji. Se jis yon tès m ap fè. Donk la mwen pa gen pyès analiz, mwen pa gen pyès konfigirasyon de grafik sa. Donk m ap jis fè yon tès, m ap montre nou. Admettons ke m di nan anviwon yon minit ke mache a li pral ogmante, epi mwen chwazi di bon, donk nan yon minit, m pral pwograme m nan yon minit pou ke mache a li reyaji e pou ke mwen achte pou yon minit. Donk, mwen chwazi, mwen envesti 100 reais nan yon minit e m pral montre nou se kòman sa ye. Jan ke m di l la, mwen pa gen analiz, mwen a jisteman sèlman ap fè yon demonstrasyon. San pyès analiz, mwen di anviwon nan yon minit pou m wè èske m ap genyen oubyen èske m ap fè 75 reais de benefis. Sa li trè enpòtan, nou kapab prete atansyon. Si n ap gade la, donk mwen gen yon minit sèlman pou operasyon an. Donk prèske plis ke 30 segonn gentan pase. Jiska prezan la, n ap wè mwen an vè, mache ap reyaji. Donk si pandan yon minit lan, mwen arive, mwen genyen, se tankou m te ka di w, mwen fè 75%, mwen fè 75% benefis de kòb sa ke mwen arive envesti. Malerezman, mwen, jan m te di l, se te yon demonstrasyon, pa gen siksè, paske pa gen analiz, pa gen anyen, mwen jis fè yon demonstrasyon. Donk, nou pral rete tann yon lòt opòtinite pou ke nou kapab fè yon lòt acha ankò. Si dola ewo li difisil pou m negosye, mwen gen dwa chwazi yon lòt atik kote ke mwen kapab fè yon analiz egzak. Nan lòt kou k ap vini, mwen pral montre nou tout kòman ke ou kapab fè analiz mache a pou lè ke w ap achte yon aksyon pou ke ou kapab genyen siksè 100%. Donk, si ke m chwazi la, mwen kapab di, donk, mwen pral fè yon lòt acha ankò, mwen di ke anviwon nan kèlke segonn, nan yon minit, mache a, li pral gon reyaksyon, jan ke n ap gade la, kont sa mwen fenk ouvri l, donk mwen poko pa gen konfigirasyon ki diferan de si m te chwazi fè yon demonstrasyon nan kont sa, ok, kote ke m t ap gen yon analiz de mache a, ki se kont sa, sa se kont ke mwen menm mwen opere ladan l, kont prensipal mwen, malgre mwen itilize l kòm antrènman pou ke mwen kapab fè kou yo. Donk, la, si m t ap itilize l, n ap wè. Mache sa la, aktyèlman la, GBP, li fèmen, donk li pral ouvri nan 4 jou ankò. Kisa k pase? Nou kapab fèmen mache sa. Mezanmi, mwen pa vle twò long nan videyo a. Mwen swete ke nou apresye kou sa e nan pwochen kou, m ap vini ansanm avèk plis lòt enfòmasyon pou nou, pou ke m kapab montre nou kòman mache a li opere, ki jan de analiz ke ou kapab fè de mache a e kòman ou kapab arive fè siksè andedan mache sa ki se yon mache entènasyonal. Mèsi, mèsi tout zanmi ki te gen chans, ou menm ki gen chans pou w kontinye swiv nou, montre ke ou apresye, ou apresye kou sa yo, konesans sa ke n ap vin ba w la, e entèraji ansanm avèk nou pou ke nou kapab toujou vini ansanm avèk anpil enfòmasyon pou ou konsènan kou trader sa ke n ap gen chans pou ke nou kapab ofri w online prèske 2 ou 3 fwa pa semèn. Donk, depan Demand lan depan de nou menm. Si nou enterese, montre ke nou enterese, entèraji ansanm anba videyo sa e n ap vini ansanm avèk plis konesans pou ou chak wikenn. Mèsi. Se te zanmi nou Keson ki t ap prezante nou gran opòtinite sa pou w kapab vin devni yon trader pwofesyonèl kote ke ou kapab itilize konesans ou genyen avèk teknoloji ki nan men w lan pou w kapab fè yon seri de operasyon ou menm menm. Mèsi, se te tout sa m te gen pou m ofri nou jodi a. Babay.